Sè Dorca yo di nan levanjil gen yon siwo. Donk siwo sa se pa siwo prepare nan laboratwa pharmaceutique non. Se yon siwo ki ekstrè du jus de canne. Ji kann nan yo bouyi l. Donk la siwo lè yo di anwo lakay moun Pilèt se pa siwo Pilèt nan anwo a se pa siwo sarazen. Moun oto renmen siwo sarazen etsetera. Donk jodi a sa yon ti jan disparèt nan kominote nou. Men pastè Elie Pierre en provenance des États-Unis ki ap patisipe avèk nou nan sèvis sa maten an, li konn sa k rele siwo paske li te grandi nan vil Trou du Nord. Dakò. Donk mèsi pastè Elie Pierre ki t ap delekte mizik sa avèk les sœurs Dorca ki t ap rantre pou defile Mwason 2025 à l'église baptiste de Trou du Nord. N ap anchene tout suit les sœurs Dorca de l'église baptiste de Pilette, se yo menm ki pral chante pou nou menm nan moman sa a la gloire de Dieu. Donk l'église baptiste de Pilette se l'une des églises filles de l'église baptiste de Trou du Nord, église baptiste de la Convention baptiste d'Haïti. C'est une église qui est située à 8 kilomètres de ville de Trou du Nord, dans la section communale de Roucou, et l'église est dirigée par pasteur Romulus. Donk, pastè Romulus pa avèk nou maten an, men les sœurs Dorca de son église, de l'église baptiste de Pilette, de l'église qu'il dirige, se li menm ki pral chante pou nou menm maten an, à la gloire de Dieu. Tandis que les sœurs Dorca de l'église baptiste de Pilette pral chante pou nou, n ap envite Distri 5, moun ki te gen mwason an reta yo, mwason tardif, oubyen yon ofrann adisyonèl pou Distri 5, yo kapab deplase e vin jwenn frè Orenvil.